Kote men w, oh oh, montre sa pou w te montre m sa, fè m yon siy. Pa bon, pa bon, m te pè konsa. M p ap ba w manti, m te pè papa w anpil, anpil, anpil. Tout lè m ap vin travay avè w lakay ou, m te pè papa w, depi papa w vini m ale. Ou konprann? An pale de sa, kijan w fè nan ti, kijan w fè nan Simon tou? Oh, kòman m fè nan Simon? Simon se yon nèg m konnen byen wi. Bon, Simon se yon, bon, m pa t janm konnen Simon t ap di m, dènyèman m kwaze avèk Simon yon kote nan baz domino, m wè Simon ap pase, m di m fè yon pil t ap pale a Simon la. Simon ap di m gen yon fanm ki achte machin pou li, bagay sa yo. Se lè m ap pale, m kwaze avè w kote nou t ap fè spò a, epi lè sa m ap konnen se ou ki achte Mercedes la ba Simon. Ah wi, m achte l, men tankou m pa, m achte l, m kite l ap kouri avè l. Ou konnen, m achte l sou mwen non. Pou jan m konn Simon vakabon, Simon bon dènyèman m kwaze avèk Simon avèk yon fanm devan machin sa a wi. Ah, pa vin fè bagay sa la, pa vin fè bagay sa la. Simon. E pa paske kòmsi, si w renmen w, si w renmen w, si w renmen yon fanm pa kraze yon nèg, pa kraze yon nèg pou li. Non. Woy. Kounya m wè sa w la, ou gen rezon wi. Oh, wi, ou wè jan son moun ki gen atitid? Manman fè pitit, li pa fè senti. E li son moun, bon, m pa fin ka konnen men, m wè l son moun ki gen move atitid. Gen karaktè l ki konsa, jan w wè l la konsa. On moun kote w ye la pye poudre chak jou l nan lari. Bwè kleren pase l pa genyen. Sa epi l ap bwè kleren tou? Oh oh! Son moun genlè l dejwe. Jessica dejwe. Son moun, tout tan m ap di sa, chak moun mwen di sa panse se mwen k fon. Jessica pa byen nan tèt manmi. Son moun la tout lasent jounen l nan lari. Ou p ap wè l la pou ou. Kòmsi, m pa konprann li menm. Li pa yon moun tankou ki stab. Konsa m gon sè m tou. Li pa l ap regle anyen nan lari a. M gon sè m tou e konsa tou. Tèt li cho li menm. Oh, sè m nan pa bon menm. Ah, yo ta mete l ansanm a Jessica. De moun fou. Mezanmi pitit. Enhen, jan w wè l la, konsa li ye, li gen yon ti pitit. Leta rive pran pitit la nan men l. Ah! Simon, like, ou gentan konnen m pa menm bezwen di w deja, pa vre? Hein? M pa menm bezwen di w anyen ankò. Ou konn kiyès ki Sandra. Men Nadia pa ka fè m sa. Li pa ka zanmi m apre. Ah, ou konn fè manje, ou konn fè lanmou. Simon, gade m. On fanm, on bout fanm kout foule tankou m. Hein? Oh non. Se pa di, se pa di m p ap konnen. Non, si m pa di w p ap konnen. Antouka, kounya la, Nadia k gentan ap rele w la? Non. Se pa Nadia k ap rele m. Ah, on vye apèl. Mayi m nan solèy la. Men, Simon, pa di m e vye fanm nan toujou non. Ki vye fanm sa? Simon, m ap pale avè w, w ap pran pòz timoun piti, ti bagay nou pa t konnen. M te gentan konn, m konn tout istwa, tout bagay yo pase live devan m. Hein? Men pandan w ap di sa a menm, m ap kalkile yon bagay wi. Apa tout epòk m te konn ap vin lakay ou yo. Ou konprann? Si mwen pa nan kò l. E ou k kò mwen. Ah, ou deja wè sa mache. Men cheri, m konn sa m gen, m pa konn sa m pral jwenn. Ah bon. E Nadine, m pa ba w manti, depi lontan ou konnen m nan klas la, lè n te lekòl ansanm, ou te konn tanperaman m, ou te konn kijan de moun mwen te. Bon, ou te toujou wè e fanm k ap fè m pase mizè. E mwen menm depi m renmen, m damou. Ou konprann? An vle di e damou w te gentan damou. Bon, dat sa ou pa t janm rele m. Kot nimewo m te ye? Ou pa t janm rele m, m pa t menm konnen si w te gen nimewo. M te toujou gen nimewo. E lè m gade m wè moun rele m, m di alo, premye fwa m pran apèl m pa konn. Oh alo, alo Nadia e Rinaldo. M di oh! Sa lè w di m wi vini la wa eksplike m. Non. Wè m vin la m pa menm sonje pou m di w konsa. Kote w te Non, m te toujou gen nimewo. Se papa w. Papa w te tout pwoblèm nan. Sa fè m vin deside rele w se paske m vin wè w avè Simon. Kounya m di fòk mwen rele w. Ou konprann? Fòk retire m nan moun sa e lè sa pou deklare m. Ah mwen menm m pap ba w manti. Si w genyen m ou gen yon bon moun nan men w. Ou konn sa deja. Simon se yon nèg ki vakabon anpil anpil. Simon se mache moute fanm. Ti Simon tou piti bò lakay la. Depi lontan mwen menm sa, m pa janm nan fanmi gason. Ou byen di w. Fanmi gason se kafetyè yo ye. E nan manch ou kenbe. Bon pitit, apa ou pa janm vin bay fèy la travay sa yo? Ah! Manmi Jak, m bliye wi. Ou konnen mwen la, Rico, fò gen fwa mwen fè ti manje. Soti a pa si tèlman twò fasil. Ou konprann? So se sa k fè w pa wè m, but m ap vini, m ap vini kanmenm. M ap vini, m ap vin fè. Ou konnen ba yo an bès, lè pa egzanp ou jwenn yon moun ki di ke li gen yon kouti l ap fè, ou enterese, paske lè sa a w a jwenn ti kòb lan. Men pandansetan, si pa egzanp ou kite sa pi ale pi lwen, epi kounye a lè w vin fou, paske mwen menm yon moman ou wè m ba yo bese, yon moman ou wè moun vide bal sou mwen. Donk pandansetan e sa fè m ap chofe w pou wè si w ka gentan bay fè li. Lè m vin tou, menm mwen menm tou m te gen yon ti woulman pou m fè ansanm avè w. E madan Jak pase ke ou ede m anpil avèk baby. Bon, nou pa gen pwoblèm. Ou konnen bagay yo yon ti jan wòf pou ou kounyè a, but ou pa bezwen pè non, m ap fè woulman ansanm avè w, pa bezwen. Bon. M te gen sa pou m te di w, se sa tanzantan m ap di Nadia, kòman Simon ye? Li genlè pa konn poukisa. Men m pa t vle rele w, m te vle di w sa anfas, paske w konnen mwen, m pa janm pale dèyè do moun. Ah, lè m t ap di sa, bagay, se e pale m t ap pale bagay, ou konprann? M t ap pale nan yon fason jeneral, ou konprann? Gen yon seri de medam lè y al ki wè, men kisa y al fè, men kisa y al fè. Bon, m pa t ap pale vrèman de ou dirèkteman, ou konprann? Ou pa t ap pale de mwen? Ou site non m, ou pa t ap pale de mwen? M site non l. Bon, pandan w ap di sa menm, m wè w chanje look anpil. Gade jan w fè tèt ou, men ou gon bèl look konn nan tèt ou menn. Èske se kiwè san k fè w vin chanje konsa, kiwè san k fè w konsa? Ban m di w, m di konsa ban m fè w chanje. Paske m wè nou menm mesye yo, lè yon fanm poze, li natirèl nan mood pa l, like nou pran l, nou fè l pase mizè, nou pran l tankou yon timoun piti. M di hey, ban m kale kò m enpe, ban m ouvri kò mwen lè yon nèg parèt pou di hey, sa s on tèt fanm wi, m pa pral sou li mal. Paske nou, mesye yo itilize m anpil deyò a. Se kout pa m. M ranmase pye m. Jan look ou bay la vrèman, yon look anraje, yon look danjere li ye. Yon look kòmsi yon nèg gen dwa wè w la. Simon li te bagay mete kran l vini lakay mwen tout bagay jan wè sa m di w la. Enterè li te wè nan ou. E pa kounye a w pa achte Mercedes ba l woule enterè li te wè wi. Ou konprann? Kou sa pase w ap tann Simon fè yon kou pou kite l. E depi se Simon t kite w men lè sa mwen m ka pa sou sa ankò. Depi se Simon t kite w. Ou wè kòman nou ye, si se li k kite m ou ka pa sou sa. M ka pa sou sa ankò. Lanmou an, enben se Non, m ka pa sou. Non, non, non. On konpetisyon te ou ye avè l? Non. Non, fè m konnen se sou, si se sou yon plan w ap pran m wi. Ekoute, ekoute, ekoute. Simon pa bezwen, e pa Simon ki pou kite w pou avè m. Sa vle di si w ap pran chwa, ann fè l. Ou konprann? Ou konnen m renmen w deja depi byen lontan. Non, sa vle di kit li te kit m ta va kite l. Ebyen li te, ebyen li kite m. Sa pa t ap anyen. Si ke ou di lanmou lan depi la lontan, byen lontan, sa pa t ap anyen si w t avè m. Oh! Madan Jak se kòmsi. Rico son moun ki si tèlman mou. Se mwen ki met pantalon nan kay la. Rico e pantalèt wi Rico mete. Se mwen ki jere tout bagay wi. Se pwoblèm sa m gen avèk Rico wi. Se sak fè w wè Jessica mache sou li jan l vle. Jessica se mande kòb adwat, mande kòb agoch. Rico menm ap bay kòb nan lari a fanm li pa menm konnen. Mezanmi. Oh oh. Madan Jak se pwoblèm sa m gen a Rico, Rico pa gen nèg. Rico mwen m bezwen yon nèg ki djanm. Nòmalman, mwen menm lè m te jèn, lè m te jèn, lè w wè m gon nèg, gade fò nèg la djanm, gade lè l ap fè lanmou avè m, se pou l vire m, se pou l tounen m, se pou l ban m ti kout pwen, se pou l, woy! Madan Jak tout bagay sa nan lanmou a hehe! Ki bagay? Pou l ti tap, pou l gade, pou l mòde m, mwen m ap mòde l, m ap feyonnen l ap, ay! Mezanmi o Madan Jak! Si se pa sa pa gen lanmou, oh! Tout bagay sa a ben cheri se pa Rico Rico son moun ki mou mou mòl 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 pa gen pa gen ah karaktè Rico humm Jako humm Mezanmi ta sezi wè sa. Enben se sa pou fè mete fèl met gason sou li mete gason sou li. Wi anben se sa wi se tout tan map dil sa madan Jak tout tan map di fò met gason sou ou ou pa ka kite moun ap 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 pije w konsa. Lè fanm nan te konn ap vin lòt bò a m pat konn kiyès li ye. M pa Oh, ou potko konnen se madanm nan li ye? Non, m pat janm konnen. Se jou sa mwen menm m santi m pa kapab ankò, se lè m sòti, m jwenn Adji anndan a fanm, apre di l ap fè madanm ap vin fè tout jounen, m pete koki. Se lè sa m tande l ap di m, oh Jezi, nan kisa Simon lage m la, lè m di ki Simon? Oh m tande Simon e maran l, m di what? Antouka, Simon, kote w wè m ap di sa tou, wè mwen menm, m son moun kare, tout sa m ap di, m just di l. Kote w wè m ap pale avè w la tou, m fache avè w. M tande w ap mache fè moun pou mwen. Malkiwès. Sa Kiwès genyen? Ou wè tout, ou wè, mwen menm m pa t konn tande, m te konn tande pale de li. M te konn pran sa mal tou. Men pandan 2 jou m fè ladann nan, se pa sa l ye. Paske tout medam ki kiwès yo, se travay y ap travay di pou yo achte yon ti bout kay nan peyi yo Ayiti wi. Mwen menm ki pale w mal. Oh, se sa m tande. M tande oh m al kiwès, m al fè jenès kiwès. E tou dayè pou m di w, fanm ki fè jenès se fanm ki gen bon devan, ki mete bèl kilòt e fanm ki dous. Sa w wè, e pa tout moun ki ka fè jenès. Se yon nèg ki te vakabon depi byen lontan. Ou konprann? Mwen menm, lè Simon ap pale ansanm avè m, l ap di m ou achte machin pou li, m pa t konn si se ou menm. Men m byen konnen, m konnen byen lontan se yon timoun kay paran w te ye. Pou jan papa w te kenbe w di, epi tou w ap achte machin bay Simon, bagay sa yo. E Simon se yon nèg ki tèlman, se yon nèg m konnen byen wi. Moun pa ka pale m de Simon non. Bon, Simon tèlman vakabon, Simon ap pale m, ap pale m vi prive, bagay lakay ou, li pran gason papa l, papa w li met sou li, bagay. Ah, ou konnen, ah, ou konnen, kòmsi twòp kè kontan, sa pote l nan tèt, twòp kè kontan te fè sa. Ki fè l t ap di sa? M te vin konprann, twòp kè kontan, bagay sa pote l nan tèt ki fè l ap di w sa, ou menm lè bon lè l. Men sa k pa bon nan nou an. Bon lè l t ap di sa, lè m t ap di sa pa fè sans lan, ou di sa pa anyen. Ou te di sa pa anyen bagay. Non, e pa paske w renmen fanm nan, la ou montre m se yon lòt fason w ap bagay. Non, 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 non. Lè m te di sa pa anyen, se paske mwen fache. Mwen fache, kounye a m ap ti jan kalme, m ap di sa pa anyen, paske mwen te fache jan misye t ap pale a. Men Ronaldo cheri, fò w ka wè w vin ta. Fò w ka wè w vin ta wi. Li pa janm twò ta. Li pa janm twò ta. Li pa janm twò ta. Pase, non, Simon se yon granmoun, Simon se yon granmoun wi. Men li sa, kiyès k ap mande pou li? Madan Jak. Oh! Madan Jak, se ou menm granmoun li byen avè l la? Wi. E ou menm se kiyès? Mwen se sè li. Ah, se sè li? Ah, ou se Jessica? Ok, l toujou pale m de ou wi. Ok, sa w konn di w de mwen byen oubyen mal? Jan w ap viv avè l la? Bon, m panse se byen, paske se byen m fè pou Melissa. Ok. Ou viv byen, pale byen. Ok. Ebyen anndan. Fòme chan pòt pou li. Ebyen anndan wi. Melissa! Melissa! Yes. On bon granmoun ki kote w la? Kiyès sa? On granmoun m pa konnen non. Kote madan Jak? Oh, madan Jak. Melissa! Kòman w ye la? Kòman w ye? Manmi, chita non. Chita, chita, chita non. E konsa, e konsa. Non, m pa jwe. Yeah. Ba yo pa mande pou jwe. Yeah. E konsa wi. Bon. Epi yon bèl grenn fanm wi. Wi, l ap gaspiye tèt li nan lari a. Gaspiye tèt li. Yo pa fè anyen pou li. Ah, ou konnen. Bon, manman m jis an Ayiti. Bon, m pa vrèman konn. M try pou m esplike manman m, but ou konnen. Manman m pa moun sa yo, ou konprann? So, manman m toujou di, e konsa Jessica ye, depi lontan l konsa. Ok. Donk manman m gen dwa wè pa gen anyen mal nan sa l ap fè a, men mwen menm ki pa bò isit ansanm avè l, m gentan konprann Jessica, m wè l pa gen anyen serye l ap regle ni pou li, ni pou ti pitit la. Se yon bagay ki tris. Toutan m ap vin la, sa manman m di? Di kisa? Toutan m ap vin la, pou mwen di. Ah, ah, Rico, Rico se yon moun konsa li, Rico se sou lòd mwen Rico mache. M just di l manman m pa la, ok, madan Jak sèvi kòm manman m tankou ou rann mwen anpil sèvis avèk baby paske manman m pa la gen defwa pa gen sèvis an Ayiti pa gen limyè telefòn manman m pa chaje si m bezwen konsèy la se ou m toujou rele one two three ou ede m m pa ka gen anyen pou m di nan sa èske ou konprann sa m di w li pa li oblije aksepte li manman l m pa ka rele manman m ankò so se ou m jwenn se ou k la avè m ou kanpe ansanm avè m tout sa baby gen nenpòt lè l ye m rele w pikòp. Pou nou pa ka rele manman nou gen pwoblèm a manman nou. Si mwen te di w pi gran pase m. Si mwen se mache l ap mache moute medam yo, ou konprann, fè djòlè, ouvè kò l, toujou panse fanm ap okipe l, bagay sa. Kounya la ou sanlè di Simon konn al lakay ougan mare fanm fè tout bagay sa yo tou? Oh! Simon se youn nan nèg, genlè manman l te byen benyen l, genlè yo benyen Simon avèk tout vye fèy wi. Pase mwen gen de fanm m wè mwen m konn ap tcheke epi tou wè Simon pa menm pale epi tou wè fanm nan renmen Simon wi. Gen fanm konn kòmanse pale epi tou wè fanm nan Simon l vin renmen wi. Simon se youn nan nèg genlè paran l pa konn se manman se papa l ap benyen ak tout vye fèy. Pa gon kote Simon pase pou pa gen fanm non. Papa, premye fwa m tande sa men m konnen l te gen madanm nan, m te vin konnen. Men tankou jan w ap di Simon gen madanm li, li marye avè l, Simon gen pitit avè l, fi a, bagay sa yo, Simon plen fanm deyò. Bon m sezi wi mwen menm. Bon ou wè fò w te ka wè sa tou, ou wè m pa t menm ka gade w nan je menm. Lè m ap gad m wè ou ka avèk Simon, m pa ka pale. E m sezi wi, m sezi, m pa p ba w manti. Ou wè m antre, ou wè m antre kòm yon move kote, ou konnen m pa t dwe antre. Pou janm konn papa w fòkè, pou janm konn ou te bon timoun lontan. M ap toujou bon timoun, sa pa vle di ke si m a Simon m pa bon timoun nan. Bon, m ka konprann sa, men Simon, Simon pa paw. Di m bagay Rinaldo yo, ou ki paw mwen. Wè monchè, ou wè sa. Ou wè w ap ban m ti souri, w ap ban m bagay. Pa janm gen bagay konsa non. Pou mwen menm m panse m pap janm wè nan vi m ankò. Paske nan dènyèman m t ap pale ak Nadia, m mande Nadia pou ou. Nadia di m e ki wès ou ye? M konn sa k fè Nadia fè sa wi. Nadia genlè panse m te bezwen w pou nèg mwen. Ay gen zanmi k konn ap pran mari zanmi yo genlè li genlè panse se sa m te anvi fè. Paske mwen menm ki wè mwen menm ka di w sa. Si m te bezwen w pou nèg m t ap gentan pran w depi tannda. E sa Nadia pa ka konprann nan. Vrèman. Vrèman. Talè, non, Simon, ou konnen m depi lontan, pa vre? Ou konnen m se yon moun, like, sa m ap di l lan, m ap di l nan boul figi w. Se Nadia ki timoun ti bagay fèmen, mwen m pa fèmen. Ou konn Sandra, pa vre? Oh, yeah, yeah, m konnen. Ou konnen konsa m ye. Si m te bezwen pran w, m t ap pran w. Dayè m konn fè manje, m konn fè lanmou. Ha! Madan Jak gwo koze nèt nèt nèt. Manmzèl se yon moun kòmsi li pa, li, depi lè m sot, m pran l an Ayiti an m mete l la, pa regle anyen serye. Menm pou pwòp manman m an Ayiti. Jessica yo panse m ta mete l la, kòm li menm li la se mwen ki t ap ede yo an Ayiti, li menm li ta vin la, ta sa pa konn ede a. Ah! Se pa sa, se pran lajan l, okipe gason, ap chèche plezi l an Ayiti, se sa sèlman l pwòp. E sa wi. Yo di w manman fè pitit, li pa fè santiman. Paske lè w wè yon manman fè yon pitit, li gen tout kalite grenn. Gen yon grenn vòlè, gen yon grenn malfektè, gen yon grenn pwotestan. Mwen menm se malfektè fanmi an cheri. Ah machè, ou konnen m p ap janm ba w randevou kote nou ka kwaze avèk Simon. M te ka ba w randevou kote n te kwaze lè n t ap fè spò, wi m pa ba w randevou la, ou wè la m chwazi ba w randevou. Oh, ebyen ki entansyon w menm cheri? Kòman w ban m randevou kote pou Simon pa kwaze avè m nan? Nòmalman, paske ou konnen m pa ka ba w randevou kote pou Simon wè nou. Bon, Simon e mari m, ou konn sa. Non, m konnen Simon e mari w, mwen menm m konnen depi lè m t ap fè menm klas avè w, ou konnen m te renmen w. Ah, lè a pase, e bay sa m pa renmen, nou menm avè nou an, lè kabrit fin pase, n ap di fèmen baryè. Non mache men pa bliye papa w te tèlman fòkè tou, m konn wè kijan papa w ye ansanm avèk ou, e sa fè m pa t janm vle pale avè w, paske m te renmen papa w anpil, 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 e sa fè m pa t janm vle di w m renmen w wi. Cheri depi w gen lanmou pou yon moun e goumen pou li wi, lite w lite pou li. Konn tout sakrifis Simon fè? Bon papa m choute Simon deyò. Lè l wè l nan lari, l retire m anba men l. Tout bagay. Depi w.